Domaj! Ey! Sa m tande w di la? E pa w di Gayou pa mennaj mwen? Gayou cheri, kisa pou m fè pou w renmen avè m? M renmen w anpil bebe. Hein? E pa dat non, e pa dat, e pa resan non, e pa dat m koze avè w non. JH m tounen di w sa ankò, Nedou se zanmi m ye, li pi mal ke yon sè pou mwen, mwen pap ka renmen avè w ankò. Konbyen fwa pou m di w Nedou pa mennaj mwen, Nedou pa mennaj mwen bebe, se ou m vle pou mennaj mwen cheri. An Nedou pa mennaj ou? Non Nedou pa mennaj mwen. Ok, m pral di sa. Oh cheri, kòman w ye chouchou? Pa m pa janm wè w, m pa tande w menm non. Mwen la wi. Menm sou telefòn ou pa ekri. Ok besti m gon zen pou w pitit. Ki zen l ye la sè m? Pitit mennaj ou a k ap kou dèyè m. Kòman mennaj mwen an? Li di m li pa mennaj ou. Li pa mennaj mwen? Wi besti, jan w tande m di w la. Kote l ye la? Li ba wi. Ebyen pa gen pwoblèm, ann al pou li. Ok. Ay, m ta kenbe ti pitit sa, m ta. Ay, men domaj. Ey, sa m tande w di la? E pa w di Gayou pa mennaj mwen? Kòman m pa mennaj ou? Non cheri, ou pa mennaj mwen. Kòman sa? Pou valè tan nou gen ansanm cheri, pou se mennaj mwen ou ta ye, ou se madanm mwen. An, m te kwè. Baba! Letènèl pa manke pye m.